Bonjou tout Ayisyen patou nan mond lan, kòman nou ye? Non mwen se Juan Hyppolite. Mwen gen yon mesaj pou tout Ayisyen. M ap pale w de jounalis, m ap pale w de prezidan, m ap pale w moun ki nan militè, m ap pale w moun ki nan lekòl yo, inivèsite yo, m ap pale w those Haitian elected officials, Ayisyen k ap travay nan housekeeping yo, atis yo, tout moun nèt. Mesaj m ap voye pou nou jodi a se kisa l ye? Se konprann istwa nou, konprann kote n soti, konprann ke kisa nou fè, e konprann ke kisa nou vle fè. Jodi a m konnen gen anpil manifestasyon k ap fèt nan Etazini e kèlke lòt kote nan mond lan, kote ke Ayisyen ap mande pou Trump mande ekskiz pou sa l te di an. Sa m ap pwopoze, men sa m ap pwopoze. Ti tablo sa, mwen ekri li, mwen pran san pou m ekri l. Se ke chak sa ki ladan la, se bagay ki vrèman enpòtan ke m ta renmen ke pale de yo pou Ayisyen konprann. Sa nou reyalize an 1804 e sa nou reyalize nan lòt, sa nou pa t reyalize nan lòt kote, nan lòt tan yo pou nou te reyalize, nou te, bagay nou te dwe reyalize, nou pa t reyalize yo. Si w gade w ap wè, an 1804 nou pran endepandans nou, sa nou te reyalize? Nou jwenn libète nou, nou te fè yon bagay, nou te fè yon deklarasyon, epi nou te ekri kisa, nou te ekri yon konstitisyon. Kote nou te ekri yon bagay ki te kenbe nou ansanm, ki te fòme yon nasyon. An 1970, 1980 yo, anpil Ayisyen te konn vin Etazini, nou pa t fè sa k rele ekri yon sòt de papye ki te mete nou ansanm, yon sòt de pact, yon sòt de kontra ki pou ini Ayisyen ansanm, lè yon Ayisyen gen pwoblèm pou Ayisyen an kanpe, pou tout Ayisyen kab kanpe pou defann Ayisyen an. Nou pa t fè sa lè n te vini an 1970 yo, an 1980 yo. An 1990, an 1990, te gen yon gwo manifestasyon ki te fèt nan Bwouklin, kote ke yo te di ke Ayisyen gen sida. Anpil moun te manifeste, yo t al pran, yo t al bloke Brooklyn Bridge, right? Sa k te pase apre manifestasyon an te vin fèt? Wi, yo te retire bagay ke nou pa t gen sida. Yo te retire sa, yo te retire bagay ke nou pa gen sida. Men apre sa, sa k te pase? Tout Ayisyen te vire do yo, al lakay yo, pa t gen yon kontra ki te siyen antre yo pou te di ke, si yon bagay rive yon Ayisyen yon kote, Chili, Brezil, n ap kanpe pou n defann li. Nou te, sa k rele, bliye fè sa. Sa se yon gwo mistake li te ye. Se yon gwo bagay li te ye. Nou pa t fè sa. Se yon bagay ke nou te dwe fè. Nou pa dwe epapiye konsa, nou dwe gen yon kontra ki siyen pou n di ke tout Ayisyen ki la yo, ann siyen yon kontra pou n defann pèp ayisyen an patou nan mond lan. Epi menm jan w wè jwif yo, menm jan w wè kiben yo kapab ini yo a, fòme yon gwo òganizasyon pou n te fòme yon gwo òganizasyon konsa. Nou pa t fè l. An 1990. An 2010, gwo earthquake la te rive, nan pò de tranbleman de tè la. Li rive, kote ke anpil Ayisyen mouri. Sa te yon gwo moman ke kote Ayisyen te ini tèt yo, fòme yon òganizasyon pou defann Ayisyen, pou ranje Ayiti. Nou pa t fè l. Nou te kriye pa mwa janvye a, nou kriye an mwa fevriye, nou voye kòb, apre sa nou bliye tout bagay. Sa te an 2010. An 2018, jounen jodi a, prezidan peyi ki pi powerful nan mond lan, rele peyi nou shithole. Se pa nan emosyon sèlman pou n ap kriye nan mond lan, se pa nan emosyon pou n ap fè live sou entènèt, se pa fè manifestasyon sèlman, men fò n poze nou, fò n poze kesyon, fò n panse avèk avni lòt Ayisyen k ap viv nan mond lan. Pandan manifestasyon yo ap fèt la, kit se te New York, kit se nan Orlando, kit se nan nenpòt lòt kote a, ekri yon sòt de agreement, ekri yon kontra, siyen yon pak pou n ka kreye yon gwo òganizasyon entènasyonal ki pral defann Ayisyen patou nan mond lan. Se pa fè manifestasyon jodi an, pale anpil sou Facebook jodi a, epi tou bliye sa k pase a. Non. An 2018 la la, ann kreye yon pak antre tout Ayisyen pou n siyen yon kontra ansanm, pou n siyen petisyon ansanm, pou n kreye yon òganizasyon entènasyonal, menm jan Kiben yo genyen l lan, menm jan ke Jwif yo genyen l lan, nou menm tou pou n genyen l, pou n ka kreye sa k rele yon economic power, pou n ka gen pouvwa ekonomik e pouvwa politik. Lè prezidan yo pral vote, yo toujou al jwenn jwif yo pou y al pale avèk jwif yo, pou y al fè yon konvansyon pou pale ak jwif yo, pou mande jwif yo pou vote pou yo. Yo toujou al nan bagay kiben yo tou, pou y al pale avè yo. Kote fondasyon pa nou an? Kote òganizasyon entènasyonal pa ayisyen yo? Se sa m ta renmen mande nou. Lè yon bagay rive yon Ayisyen, ki òganizasyon k ap defann Ayisyen an? Tout moun kwaze bwa yo. Se nou menm ki bat nou, kiyès ki defann nou? Yo tiye nou Chili, ki òganizasyon ki la pou ki defann nou? Mwen ta renmen ke nou pran sa k rele sa n ap fè jounen jodi a la a, pa sèlman pale sou Facebook sèlman, pa pale pou fè manifestasyon, men se rive kreye yon bagay pou avni Ayiti, yon bagay ki pral pwoteje tout Ayisyen patou nan mond lan. Se sa m ap pwopoze nou la a. Sign a new pact. Se sa m ta renmen ke tout Ayisyen fè. Lè w al nan manifestasyon an, pran non tout, ou menm ki yon lidè ki nan manifestasyon an, pran non tout Ayisyen ki nan manifestasyon sa a. Ekri l sou papye, pran non yo, pran telefòn yo, pran imèl yo, pou ke yo kapab antre nan yon òganizasyon ki entènasyonal ki pral defann dwa tout Ayisyen patou nan mond lan. M pa tande anpil moun ap pale de bagay sa a. M tande anpil live sou Facebook, m pa tande okenn moun pou ki di ke fòk tout Ayisyen se yon kote ansanm pou nou ka kreye yon òganizasyon entènasyonal pou defann tout Ayisyen. M pa tande y ap pale de sa. Se yon bagay ke nou ta dwe pale de li. Sa k pase? Si w poko wè sa m ap pale a, ou kapab al sou Facebook, oswa ou kapab al sou Google, chache pou wè kòman Jwif yo òganize yo. Chache pou wè kòman Kiben yo òganize yo. Se sa fè mwen non sa w la. Pastè legliz, nou plen pastè legliz. On pastè legliz plen fidèl. Nenpòt kote w ye nan mond lan. Se kòmanse mobilize fidèl yo, kòmanse mobilize tout moun pou nou kreye yon òganizasyon entènasyonal pou nou kapab sipòte lòt. Haitian elected officials. Lè w bezwen pouvwa, lè w bezwen al nan ofis, ou mande nou pou nou vote pou ou. Jodi a, kòm yon jèn Ayisyen, m ap pale kreyòl avè w, m ap vin mande w pou w ini nou. Ede nou ini nou nan dyaspora a. Ede nou òganize nou nan dyaspora a. Ede nou kreye yon òganizasyon entènasyonal ki kapab defann tout Ayisyen patou nan mond lan. Se sa nou bezwen. Nou pa bezwen elected officials ap met statement andeyò pou di ke pou mande apology. Sa bon tou. M konprann sa. Men sa pa pral defann Ayisyen patou nan mond lan lè w pa rive yo. Sa pa pral ede Ayiti devlope lè w mande pou m di w eskize. Men si w kapab itilize pouvwa w la pou mobilize Ayisyen nan dyaspora a, pou ini tèt yo, pou fòme yon òganizasyon entènasyonal ki pral defann tout Ayisyen e ki ap vin bay Ayisyen yon pouvwa politik, ki ap vin bay Ayisyen yon pouvwa ekonomik, anben m ap di w mèsi pou sa, se pou sa nou ta renmen, se sa m ta renmen wè ke Ayisyen ki eli yo te kapab ede nou, pastè yo, etidyan ki nan inivèsite yo, se sa m ta renmen ke nou fè. Goumen, kanpe, leve kanpe, mande pou nou ini nou, mande ke pou nou kreye yon òganizasyon entènasyonal ki la pou defann Ayisyen. Siyen yon kontra antre nou menm. E tout lòt moun nèt. Kit ou te yon housekeeping, kit ou te yon doktè, kit ou te yon avoka, met men nan batay la pou nou kapab gen yon òganizasyon entènasyonal ki kapab defann tout Ayisyen. Se pa pede fè ti òganizasyon nan tout kwen peyi a, men se gen youn ki sa k rele yon òganizasyon federal ki kapab jere dyaspora a, ki kapab ede leve fon pou devlope Ayiti. Men chak moun pa ka bay ti kòb nan yon ti fon. Fòk gen yon fon entènasyonal, fòk gen yon òganizasyon entènasyonal ke tout moun kwè lè yon Ayisyen gen pwoblèm, yo kapab rele pou defann yo. N ap pale de òganizasyon, n ap pale de òganizasyon tankou gen òganizasyon bagay nurse, nursing. Gen òganizasyon bagay lawyers, avoka. Gen òganizasyon bagay doktè. Se la ke tout òganizasyon ka vin mete ansanm avèk yon òganizasyon ki kapab vin fòme yon òganizasyon entènasyonal. Se sa m vle di. An, kisa l ye? Nou deja gen United Front. United Front la se yon gwo òganizasyon ki la, ki reprezante sa m ap pale de li la. United Front of the Haitian Diaspora. Li sou Facebook, li gen website li. Se HaitianUnitedFront.org ki website yo. Èske w okouran de sa? W ap mande pou dyaspora a ini. Èske w te okouran gen yon òganizasyon ki fè, k ap fè sa deja? Èske w te okouran? Ou di ke nou divize. Men gentan gen òganizasyon ki la deja pou fè sa, pou ini nou. Ou pa okouran de li. Ou pa fè rechèch. M konprann ke òganizasyon ka pa gen kòb pou l fè advertising, pou l atire w, men gen bagay sa la deja. Se kòman ke ou kapab antre ladan l, se kòman ke ou kapab vin mete avè l pou vin fòtifye li, pou vin fè sa k rele yon òganizasyon entènasyonal ki la pou defann dwa tout Ayisyen patou nan mond lan. Fefe Haiti 3 million likes on Facebook. Fener Pierre Gilles patnè mwen, zanmi mwen, atis ki renmen Ayiti anpil, k ap chante de Ayiti, k ap pale de Ayiti tout lajounen. Li gen menm 2 zan depi l ap mande 3 milyon like sou Facebook. 3 milyon likes kote ke li ka siyen petisyon nenpòt sa k pase a. Konbyen nan nou menm ki ba l 3 milyon like sa a? Konbyen pastè legliz ki okouran de 3 milyon like la? Konbyen elèv lekòl ki okouran de 3 milyon like la? Valè inivèsite ki gen nan mond lan kòm jèn ayisyen, nou ta dwe ba Fefe 3 milyon like nan yon jou. Nan on jou. N ap mande pou n ini nou, yon Ayisyen mete 3 milyon like nan men nou, pou l kapab fè kisa? Rekri petisyon, leve fon pou ede Ayiti devlope, nou pa janm ede l. Poukisa? On jèn Ayisyen menm jan avè m, on jèn Ayisyen menm jan avè w. So m ap mande nou tout la, ou moun tout la k ap gade m la kounye a, ale sou Facebook, chache paj Fefe Ayiti an, like li, e tou envite zanmi w al like li tou. Mèsi anpil, se sa m bezwen nou fè pou mwen nan moman an. Nou pa kapab chita ap pale anpil, men lè bagay la vin fèt pou l fèt la nou pa fè l. Se si nou menm n ap di ke Ayisyen pa ini, nou pa òganize nou. Men se pou sa kounye a lè nou envite w vin ini avè nou, Lè nou envite w antre nan yon òganizasyon, lè nou envite w al like yon paj Facebook, ou pa ka fè l. Se pou ki rezon? L'union fait la force, men la, devan nou an, si n pa wè l. L'union fait la force, se li menm ki kapab retire nou nan sa n ye nan moman an. L'union fait la force, se li menm ki kapab ede nou endistriyalize peyi nou. L'union fait la force, se li menm ki kapab ede nou retire pèp la nan mizè. Gen 2 nimewo telefòn sou tablo a la, m pa konn si w wè yo byen. Nimewo telefòn sa yo se nimewo telefòn United Front. Ok? Youn se nimewo telefòn prezidan an, United Front. Youn se nimewo telefòn moun ki responsab pou trezorye a. Se moun ki responsab bay admin nan k ap pran moun, k ap pran moun pou vin manm. Si w enterese vin jwenn United Front lan, rele nimewo sa yo. Si w enterese tou, al like paj Facebook Fefe a, please, ale sou Facebook la, ekri Fefe Haiti, like paj la, envite zanmi w vin like paj la. Nou bezwen 3 milyon likes sou Facebook. Ankò non mwen se Juan Hyppolite. Mwen gen anpil live mwen fè, mwen gen anpil video mwen fè sou Facebook. Pou ki rezon? Paske mwen kwè ke Ayisyen gen tout sa ki deja nan li menm pou l devlope peyi l. Ayisyen yo entelijan, Ayisyen ap travay di tout kote, konprann? Ayisyen ap pasyone de Ayiti. Sèlman sa k manke a se met tèt ansanm nan sèlman, se sa k manke. M ap priye w, m ap di tout lidè ayisyen yo, kanpe, inifye nou, Met men nan òganizasyon United Front lan pou n kapab gen yon òganizasyon entènasyonal ki kapab defann dwa tout Ayisyen patou nan mond lan, menm jan Jwif yo kapab defann tèt yo a, menm jan Kiben yo kapab defann tèt yo a. Se sa m ta renmen mande. Ayisyen pran twòp imilyasyon nan mond lan, Ayisyen pase twòp mizè, se lè pou nou kanpe kòm yon pèp pou nou di ke nou se pitit Desalin, nou se pitit Tousen, moun pa kab derespekte nou konsa. Yon lòt fwa ankò, n a pale plis. Se te Juan Hyppolite. Bye.